It's your girl Chachou. Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Avan menm mwen kòmanse avèk videyo a, m ap di byenveni avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi avèk moun ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share videyo m yo. E si se videyo sa k voye w sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, mete notification bell ou on pou chak lè m lage yon videyo pou pa janm rate l. So, bon m kite nou enjoy nou avèk ti intro a, n ap tounen talè guys. Pa bliye abòne. Guys, debi videyo a se poukisa mwen fè tout tan sa yo, mwen pa t janm poste sou chanèl la guys. Se pa fòt mwen. So, avan menm mwen kòmanse avèk, kòmsi pou m ap vin poste lòt videyo, m di se yon bèl moman pou m kapab filme, pou m ba nou vrèman rezon ki fè mwen pa t poste pou kèk tan sou chanèl la guys. So, si w ap swiv mwen sou chanèl la lontan, ou kapab konnen ke 2019, m te kòmanse avèk yon pwogram. So, mwen te bay detay deja poukisa mwen pa t kontinye pwogram nan and stuff. So, epi, men, plan mwen, m te vle 2021 an pou m te kapab fini pwogram sa. M te di non, 2021 an, pito m kite tout sa m ap fè. So, mwen bat pou m fini pwogram nan. Vrèman vre, guys, mwen kòmanse pwogram nan jou fèt mwen. Si w sou chanèl la lontan, w ap kapab konnen lè fèt mwen. So, mwen kòmanse pwogram nan jou fèt mwen, ki se mas. Jou fèt mwen menm, mwen fini pwogram nan on jou apre, non, m fini pwogram nan on jou avan fèt Aisha. Ya, m kòmanse 15 mas, mwen fini li 10 septanm. On jou avan fèt Aisha, e jou fèt mwen, mwen kòmanse pwogram nan. So, guys, m te di non, fò m pran on ti tan pou m kapab an plis akselere nan pwogram nan, pou m kapab pase tès yo, paske nou konnen lè ou pran loan, bagay sa pa nan jwèt. So, e sa fè m te pran ti break lan, depi lè m te fin poste fèt Aisha, m pa t janm poste ankò. So, m te di, ok, lè m ap tounen ankò, fò m kapab ba nou rezon ki fè mwen te fè on ti kanpe sou chanèl la. E si w pako follow mwen nan Instagram, guys, mwen pèdi lòt kont Instagram mwen an, ou kapab al follow m sou Instagram mwen k ap pase a la. Mwen p ap mete Snapchat mwen ankò, paske mwen pa vle mete l. Gen bagay m gen dwa poste nan Snapchat, m pa vle kòmsi. So, nou kapab al follow mwen sou nouvo Instagram mwen an. E pa bliye si w vin sou chanèl la pou premye fwa, se videyo sa ki voye w sou chanèl la, abòne avèk chanèl la. Mete notifikasyon bell ou on, kite yon kòmantè mwen, di m ou se yon nouvo abòne pou m kapab welcome ou nan Team Chachou a. Ok guys, so, ki pwogram mwen t al pran? Mwen t al pran Medical Assistant, guys. Si w ap swiv mwen sou chanèl la lontan, so, m te kòmanse l deja, yes, m te kanpe li, paske m te gen ti difikilte, so m te vin rekòmanse l ankò. Plan mwen, se te pou m te rekòmanse pwogram nan. So, mwen kòmanse pwogram nan, guys. Mwen fini pwogram nan. Apre sa, mwen gen yon lòt ti sipriz pou nou. M pa konnen. So, m di, avan m tounen pou m ap poste lòt videyo, mwen kapab, fò m ba nou detay poukisa mwen te pran tan. Klas la sèlman pa t ka fè m pran tan, but m te bezwen ti moman sa mwen te pran pou mwen an. So, medical assistant lan, kisa l ye? Se yon branch nan medikal la li ye tou. So, kòmsi w ap travay nan yon biwo doktè oubyen nan yon klinik, oubyen nan yon lopital. Medical assistant lan, kisa li responsab pou l fè, ki travay li? Ou gen dwa nan front desk la, kòmsi devan nan ofis doktè a, lè moun nan vini, ou menm ki resevwa moun nan, ou fè tout bagay pou li. Men konsa tou, si kòmsi w ap travay avèk jinekològ oubyen nan ofis doktè, lè moun sa vini, se ou menm k ap resevwa moun sa, k ap pran tansyon l, k ap pran tanperati, k ap pran tout bagay, epi ou mete l chita nan chanm nan pou l tann doktè. Men, medical assistant lan, ou fè plizyè pati ladan l tou. So, mwen te pran li, mwen pase li gras a Dye guys. Yeah. Mwen pa ko al travay sou li. Paske mwen fèk fini, sa se sètifika a. So, ou ka travay sou li, ou ka travay sou li san ou pa ko pran egzamen leta. Men si ou pran egzamen leta, li ka vin, ou ka touche plis kòb sou li. So, vrèman vre, se sa ki te fè m rete a. Apre sa, dezyèm rezon an. Ok, dezyèm rezon an, men ni guys, men ni. So, lè n ap wè videyo sa, m ap gentan mete atè. So, mwen te vle kenbe sa sekrè. Mwen pa t vle, sa se fil bagay la. Mwen pa t vle ko pataje sa sou videyo, sou chanèl lan. Mwen te vle kenbe sa sekrè paske nou pa konn kiyès ki renmen nou, nou pa konn kiyès ki rayi nou. So, guys, se te de rezon sa yo. Ok guys, mikwo a te tonbe. Se te de rezon sa yo ki fè mwen pa t vrèman poste sou chanèl la. So, mwen kwè m ba nou rezon kounye a. Next video a, ki sa next, no, so, lè n ap wè videyo sa, m ap gentan bagay. So, m te vle mete nou alèz pou nou te konnen sa k ap pase. Ok guys, so mwen pa vle videyo sa twò long. Se la mwen kwè m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye si w sou chanèl la pou premye fwa, abòne avèk chanèl la, mete notifikasyon bèl on pou chak lè m lage yon videyo pou pa janm, janm, janm rate. So, videyo sa, li p ap twò long ke sa. Epi tou, lè m ap poste videyo sa, m ap gentan akouche jan m di a. M pa konn sou konbyen mwa, m pa konn sou konbyen mwa m ap poste li, but m ap poste li lè mwen fini akouche. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, guys. Mwen te vrèman sonje nou, men mwen te vle akselere sou lekòl la. Epi tou mwen pa t vle ko vle moutre sa. So, m te sonje nou, guys. E pa bliye abòne avèk chanèl la, mete notifikasyon bèl ou on pou chak lè w lage yon videyo pou pa janm janm rate l. E si w ta renmen konnen ki sèks bebe a tou, abòne avèk chanèl la. So, mwen pa garanti m ap lage videyo tout bagay yo, tout pwosès yo, men m ap lage kèk ti videyo pou nou, guys. Ok, guys, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye, ciao! When the song come on, let me see you get gone. Get gone. Baby mamas, this your song. Been pregnant for way too long. Too long. Now tell the DJ turn it on. Turn it on. If she a baby mama, Go ahead. She gon' do that baby mama. Work. She gon' put it on ya. Uh-huh. She gon' do that baby mama. Drop, Drop it down, drop it down, down low. Drop, drop, Drop it down, drop it down, down low. Drop, drop, Drop it down.